blendè a vrèman fè bri. Nou tout deja konnen jenjanm se yon plant ki vrèman bon. Li bon pou anpil bagay. Ok guys, mwen pral blende l, lè m fini m ap montre nou kòman l sòti. Ok la guys, nou ka wè jenjanm mwen gentan nan blendè an, mwen pou m al blende l, mwen pral vide lwil lan ladan l. Mwen pral vide yon kantite lwil. Ok. Epi kounye a mwen pral blende l. Ok la guys, nou ka wè li fin blende, men ni li vrèman fen. Si ou pa gen blendè, ou ka graje l tou. Ok, kounye a la mwen pral vide l nan yon kaswòl, paske ou pa ka vide l nan yon bagay ki twò cho, paske kaswòl la nou konnen se yon bagay ki bouyi, li pa fè twò bri. Ok la, kounye a mwen pral vide l. Nou konnen kaswòl se pa yon bagay ki cho menm jan avèk chodyè li ye, paske li se yon bagay ki vrèman fri, bagay byen ki vrèman lejè. Ok, la kounye a mwen pral mete l bouyi pou yon ti tan, men pa pou anpil tan guys, paske nou konnen jenjanm nan gen dlo ladan l, jis pou l ka fè yon ti bouyi, pa sou yon dife ki twò cho non guys, yon ti dife ki vrèman dou, ok. Ok la guys, li sou dife, mwen pral kite l bouyi pou l fè yon ti tan, paske nou konnen jenjanm nan gen dlo ladan l, pou l ka redwi, pou l ka bouyi. Lè l kòmanse bouyi, m ap montre nou, epi lè l fini tou, m ap montre nou. Ok guys, ret branche. Wow, men lwil la guys, nou ka wè sa, lè m te fèk mete l lan, jenjanm nan te vrèman blanch, paske li te gen dlo ladan l, men kounye a la, li kuit, nou wè lwil lan vrèman bèl, li pa gen dlo ladan l. E jenjanm nan vrèman jòn. Ok la mwen pral etenn li, pa mete l nan dife ki twò fò guys, mwen di nou sa deja. La mwen pral etenn fou an pou m ka kite l frèt epi pou m ka koule l. Li vrèman bèl timoun, li pa gen dlo ladan l. Ok, ret branche, n ap tounen aprè lè l frèt. Ok la guys, men lwil lan, nou ka wè sa, li gentan frèt, kounye a mwen pral koule l. Li vrèman jòn, wow. Pay jenjanm yo vrèman sèk. Vrèman sèk, guys. Kounye a mwen pral koule l. Mwen pa gen ba dechè, se nan yon paswa mwen pral koule l paske ti tou paswa m yo pa gwo, yo vrèman fen. Nou ka wè sa, pa mwen te di nou sa, tou paswa vrèman fen, li pa koule avèk yon manywèl. Lwil la vrèman bèl. M pa bezwen fè l anpil. Mwen pral pran, mwen pral koule l konsa. Mwen pral koule l konsa, menm jan nou wè m koule l la. Mwen pa bezwen fè l long pou videyo a pa long. Lè fini, n ap vide l nan yon ti po, tankou li ka flite e bon, ok. Èvè po an tou li ka flite. Ok, si w vle ou ka ajoute vitamin ladan pou l ka dire plis li toujou atè. Men mwen menm mwen pral mete pa m nan yon frijidè paske m pa renmen vitamin. Jis pou videyo an pa long guys ki fè m pa koule tout devan nou. Aprè sa, ou mèt gen pèmanant, ou gen cheve natirèl, ou ka frite l nan cheve w. Ou mèt gen alonj nan tèt ou, grèf, ou ka frite l anba l. Ok, la nou ka wè lwil la vrèman bèl. Ok, si n te renmen ti videyo an, pa neglije pataje, abòne pou yon lòt moun ka wè l. Fè l mache pou mwen silvouplè. Ok.